Avan ke li preche, li menm li va fè priyè li pou la glwa de Dye. Ann nou bat yon bèl aplodisman pou la glwa de notre Seigneur Jésus-Christ. Mèsi pou bèl akèy sa, mes frères et sœurs dans l'espérance, que la paix et la grâce de Dieu soient avec vous tous. Je voudrais bénir le nom du Seigneur pour tout ce qu'il est dans ma vie. Il a fait des choses extraordinaires, il a restructuré ma vie, il a restauré, il m'a transformé. C'est pour ça, à chaque fois que j'ai l'opportunité de parler pour le Seigneur, je dis c'est une grâce, c'est une grâce, simplement. Se yon favè. Paske se pa tout moun ki jwenn favè sa a pou pale dans le nom du Seigneur. N'est-ce pas vrai? Alò, mwen pa pou kò mwen aswè an, mwen avèk fanmi mwen, madanm mwen, pitit fi mwen. M ap fè yo fè yon ti kanpe, yo kapab wè li, pou wè yo. Madanm mwen abitye vin la, men sof pitit fi m nan ki pa abitye vin la, on va saluer, on va applaudir yo. Mèsi. Alò, mèsi. Nou remèsye le Seigneur d'une façon spéciale. E pou ministè sa a, nou salye pastè Paul, nou salye pastè Manès, k ap travay nan kominote an. Franchman, ou gen yon bon pastè, nou gen bon lidè nan ministè lan. E pami moun, nou kapab di k ap petèt ki poko pran levanjil lan o serye, yo pa fè pati moun sa yo. Men yo se moun k ap travay nan chan an, non sèlman k ap travay nan chan an, men k ap fè des amis tou, k ap ramne des âmes à la repentance pour le Seigneur, pou pèmèt ke wayòm le Seigneur, li kapab pli fò e konstwi an menm tan e divize wayòm de lanfè. N'est-ce pas vrai? Alò, nou kontan pou sa, paske le Seigneur gen moun li mete des hommes nan kominote an, pou sèvi le Seigneur. Nou salye plizyè zanmi ke nou gen nan legliz la. Nou salye sèvitè, nou salye manmi Vital, nou salye anpil moun. Alò, nou salye tout zanmi e entènot nou yo ki branche nan moman sa, ki branche, k ap viv sèvis sa partout et ailleurs. E nou remèsye tout teknisyen Radyo Mozayik yo e ki toujou akonpaye nou lòske nou an deplasman, e pou pèmèt ke levanjil la li ale pli lwen. Alò, pastè te gentan di ke tèm nan se yon bèl tèm, se yon bèl tèm kote ke tèm sa a nou tire l nan Jan chapit 25. Legliz la la, vèsè 30. Amèn, amèn. Sa fè n santi ou p ap dòmi. Legliz la pa gen moun k ap pran poul anba ban la. Sanble legliz la, pèp lan, li reveye pou pawòl, lè pawòl la pale pou yo mete an aplikasyon e pou yo kapab al rankontre ansanm avèk Kris, pou yo kapab patisipe nan pwojè de Dye a. Lapè de Dye avè w. Ebyen, lekti an li deja fèt, mes frères et sœurs bien-aimés dans le Seigneur. E nou twouve tèm sa a, le projet de l'Éternel pour son Église, nan Jan chapitre 15, vèsè premye, ke nou wè ke kòman ke lekti an li fèt. Le but de livre de Jean, c'est l'évangile de Jean est riche en éléments doctrinaux. Or, certains de ses grands thèmes étant la divinité de Jésus-Christ, en tant que le Fils de Dieu, en tant que le Fils de Dieu, l'expiation du Christ, la vie éternelle, le Saint-Esprit, la nécessité de mettre en nouveau, l'importance d'aimer les autres, l'importance de croire au Sauveur. C'est objectif de ce livre. Alors, l'évangile de Jean, on était écrit par vagues cécides et des estiment que la dernière rédaction de l'évangile de Jean datait dans l'année de 90, environ de 90 et 100 de notre ère. L'évangile de Jean est un message spécial destiné aux païens et aux juifs. C'est pour ça que l'évangile de Jean est préparé pour nous qui étions païens et les juifs. Alors, c'est quoi le projet? Il y a deux mots qui sont importants pour nous de ce soir, c'est le projet et l'église. les projets et l'église, comme l'Éternel. L'Éternel, il est le Dieu admirable conseiller, il est le Christ. Alors, et sujet a dit le projet de l'Éternel pour son église. C'est quoi le projet? Peut-être un projet, c'est un objectif, hein, c'est un objectif à réaliser par un acteur dans un contexte précis, dans un délai donné. Cela veut dire que se sa ki yon pwojè. Yon pwojè, se yon ansanm de objektif. Cela veut dire que legliz la pa la konsa. Legliz la, si w wè ke l la, gen yon moun k ap panse pou nou. Amèn, amèn. Legliz la. Menm jan ke yo di ke moun yo konn rete, yo di yo pa pitimi san gadò. La, se menm jan ke ou chita la ou menm, ou pa pitimi san gadò, gen yon moun k ap fè pwojè sou lavi w. Menm jan li di nan Jérémie chapitre 29, verset 11, li di, car l'Éternel, car je connais les projets qu'il a formés sur nous, projets de paix et non de malheur, afin de vous donner, hein, et de l'espérance. Amen, amen. Frape men w pou le Seigneur. Frape men w pou le Seigneur. Cela veut dire que, m kap konprann aswè a la, mwen te ka panse ke m pa t gen esperans. E esperans, se li ki pèmèt mwen pèsevere. Cela veut dire que, selon tèks sa, levanjil selon Sen Jan, li mande ke pou non sèlman pou nou pèsevere, men pou nou pa detache tou ansanm avèk Mèt la. Enpòtans aswè a, pou nou patisipe nan pwojè de Jezikri a, il faut que nou pa detache avèk Kris la. Èske nou kwè sa, legliz? Ou dwe rete atache ansanm avèk Mèt ou. Du moment que ou detache ansanm avèk le Seigneur Jésus, ebyen, ou gen dwa pa patisipe nan pwojè. Paske men sa ki yon pwojè. Yon pwojè, li kapab pèsonèl, yon pwojè kapab endividyèl, an menm tan yon pwojè kapab kolektif. Ebyen, pwojè Kris genyen pou nou an, se yon pwojè kolektif. Èske w kwè sa, legliz? Pwojè pou legliz inivèsèl la. Èske m pa konnen si w anndan legliz inivèsèl la, pandan ke w la, men gen moun ki anndan legliz inivèsèl la. La, w savwa, wi. E ou dwe montre enpòtans rete tache avèk Kris. E se yon nesesite pou rete tache avèk Kris, pou kapab patisipe anndan pwojè sa a. Bay moun kote w la lamen, di se yon nesesite pou n rete atache nan Kris. M ba w garanti, se yon ansanm de pwojè ke Dye genyen pou l defini pou legliz la. Men nenpòt moun ki detache ak branch lan, nenpòt moun ki detache avèk pye a, ebyen, ki Jezi, ki le roc solide ke legliz la repoze sou li an, m ba w garanti, ou p ap ka patisipe nan pwojè sa a. Kisa, menm ke w wè yon branch bwa bèl, menm ke w wè yon plant l ap bay fwi, menm ke w wè branch li ap fleri, kisa ki enpòtan pou pye bwa a? Kisa ki enpòtan pou fèy la? Kisa ki enpòtan pou branch lan? Ah wè. Paske w branche nan. Di moman ke w koupe, w detache de pye bwa, èske w ap gen lavi ankò? E se sa Jan ap esplike la a. Enpòtans de reste tache avèk Kris. E se yon danje tou lè yon moun detache avèk Jezi. Paske depi w detache avèk Jezi, ou detache avèk legliz la. Legliz inivèsèl ke Kris gen randevou avèk li an, depi w detache avèk Jezi, ou detache ak legliz la ositou. E se la ke, mes frères et sœurs, legliz la li gen misyon, c'est la mission de l'église est de préparer la voie pour l'établissement, la voie pour l'établissement définitif du royaume de Dieu sur terre. Alors, son objectif, premièrement, c'est aider les gens à intégrer à la vie des hommes des attributs chrétiens. Deuxièmement, de transformer la société pour que le monde soit un endroit meilleur et plus paisible. Legliz, petèt, gen anpil moun ki ka tande pale de legliz. Nou ka fè pati de nou sa ke w tande k rele legliz lan. Men il y a trois types, les grands théologiens, yo defini twa tip, gen twa tip de legliz. Cela veut dire que gen moun, menm ke w wè met bèl rad sou yo, met bèl kostim sou yo, men yo gen dwa pa fè legliz ke Kris gen pwojè pou l de pè pou li a. Lapè Bondye avè w. Se pa tout moun ou wè ki met yon bèl kostim sou yo, ki met yon bèl wòb sou yo, ki di yo pral legliz pou panse ke yo anndan pwojè Bondye a. Gen moun menm ke w wè yo met bèl rad sou yo, menm ke w wè yo met bèl kostim sou yo, enben pa pè. Menm ke w wè pa gen mwayen. e pa anyen pase w. La, yon sa, wi. Menm ke w a pye, e pa anyen pase w. Paske w anndan legliz Kris la. Sa ki enpòtan, bat pou anndan legliz Kris la. Pou rete atache avèk Jezi. E les grands théologiens ke yo defini ke legliz sa ke n ap pale aswè a, se legliz kretyèn. Se legliz kretyèn, le mo legliz an grèk, ki di ecclesia, ki siyifi ke asanble, e provient de vèb ecclesia, ki siyifi ke, ki siyifi je convoque. Je convoque, sela vle di ke se Dye ki konvoke nou, Dye ki konvoke nou la pou nou reyini ansanm, pou nou gen yon randevou ansanm avèk li, à la fois de la communauté religieuse fondée sur la foi. E pa lòt bagay, au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Paske fòk nou gen lafwa pou nou demere ansanm. Paske levanjil Kris la, kote, lòske legliz la te pran nesans, li di, il persévérait dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain. Legliz la pa divize, legliz la te rete ansanm. Se sa fè jounen jodi a ke w ap jwenn de nèg ki divize, gen de nèg ki pa byen, gen de nèg ki pa ka pale ansanm. E ann di ke, bon, m p ap di sa, men èske w konnen gen moun, lè yo di yo pral nan legliz, se nan simityè yo prale? Ah, gen moun se mò y ap prepare, wi, pastè. Ah, se pa Jezi ki pou fè yon kout gidon pou l pase men pran w. Ou sonje nonm nan ki te gen movèzespri, ki te gen demon nan li an, ki te abite nan simityè a? Ah! Jezi pa pran pèsòn pou l al avè l, Jezi ale pèsonèl pou l al pran nonm nan. Gen moun menm ke w wè, menm ke w wè l ap met bèl rad sou li, li gen bèl machin, li pral legliz, se vre. Men li pa fè pati legliz inivèsèl la, non. Lè w panse se kò a ka vin legliz la, se vre. Men lespri a nan simityè. Se pa Jezi ki pou fè kout gidon. Si Bondye, si nan plan Bondye pou Bondye al pran l. Menm jan avèk nonm nan. Li ka rete nan simityè a kote ke li ye a. Amèn, legliz la. Mes frères et sœurs, se pou di nou ke legliz sa ke n ap pale aswè a, legliz sa, li pli fò ke lamò. Legliz sa, li pli fò ke lamò paske legliz sa, c'est une église triomphante. Ke legliz sa, se legliz ke Jezi te bay vi l a la kwa pou li. Legliz sa menm, legliz sa ke Labib ansenye nou nan Matthieu chapitre 16, verset 18, li di, et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur cette pierre, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Pa gen moun ki ka kont legliz sa. Frape men pou le Senyè maten an, aswè a. Frape men pou le Senyè. Jésus s'adressant à Pierre prononçait une parole puissante concernant de l'église. Pierre venait d'avoir une révélation. Une révélation percutante. Tu es le Christ, sur ce fondement, savoir Christ, l'église est bâtie. Jésus dit que les portes du séjour des morts ne prévaudront point contre elle. Mais que signifie ce thème? Alors, nous allons définir ce thème pour vous de ce soir. Une porte est dans son sens le plus commun, un lieu d'entrée. Mais si nous cherchons un peu plus loin, nous voyons que les portes du séjour des morts désignent l'entrée dans la mort. Oui, mais aussi tous ceux qui en sortent, si c'est vrai qu'on entre par une porte, il est tout aussi vrai que c'est aussi par une porte que l'on sort en temps normal. Quand Jésus déclare que les portes du séjour des morts ne prévaudront pas contre son Église, cela veut dire que la position de l'Église n'est pas d'être assujettie ou soumise ou craintive par rapport à la mort. Et tout ce qui sort du séjour des morts, ainsi la faiblesse, l'assoupissement spirituel, l'inactivité, la démission des chrétiens et de l'Église, la pauvreté, sont des choses qui ne doivent pas nous atteindre, mes frères et sœurs. Tout bagay sa yo nou sot site la, ke yo pa dwe atenn nou. Eseye rete atache avèk Kris pou yo pa atenn nan pakou ke w ap fè nan levanjil la. Sont des choses qui ne doivent pas nous atteindre, mes frères et sœurs. C'est à l'église de triompher de la mort. C'est aux chrétiens de triompher du monde. C'est et par l'inverse, si les portes du séjour des morts ne prévalent pas contre l'église, il va de soi que l'église est censée être plus peuplée que le séjour des morts. Legliz la peple ke le séjour des morts. Sa fè le séjour des morts pa gen otorite sou legliz la. Frape men pou le Seigneur. Paske le Seigneur bay otorite sou legliz la. Se sa k fè menm ke moun ta fè konplo kont ou, ou pa bezwen pè. Lapè Bondye avè w. Menm ke moun ta fè gwo pil ti pil kont ou, ou pa bezwen pè. Paske legliz la, li triyonfe deja. Legliz la, li pi peple ke tout sa w konnen ki mal yo. Lapè Bondye avè w. Ke movèz panse, ke konplo, ke sa yo di sou moun, ke sa y ap fè pou defèt moun. Legliz la pi pwisan ke tout sa y ap di. Frape men w pou Lesenyè aswè a. Mes frères et sœurs, nous savons que passera l'éternité, soit pour la vie éternelle, soit d'une mort éternelle. Se sa legliz la. Kris gen randevou ak legliz la. Li gen yon pwojè pou legliz la. Se pou pase tout lavi etènite nou. Pandan ke nou nan legliz inivèsèl la. M pa konnen ki moun ki gen randevou pou al chante nan la grande chorale au dernier jour. Men grande chorale sa mwen menm, mwen pral patisipe ladan l. Mwen se si pastè Paul pral patisipe. Lapè Bondye avè w. Se si ke pastè Manès pral patisipe. Se si ke gen lòt moun ki pral patisipe. A se zafè pa w si w pa patisipe nan la grande chorale sa ki pral chante pami les quatre êtres vivants et les 24 vieillards. Legliz la pral kanpe, paske legliz la deja triyonfe. E mes frères et sœurs, li enpòtan aswè a. Legliz la, nou ranpli tèl sa misyon de sauver les âmes pour la vie ou laisser-elle passivement les portes du séjour des morts prévaloir contre elle. Jésus a déclaré une position supérieure pour son église. Wi, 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 wi. Èske w tande pawòl sa? Èske w tande pawòl sa? Si w te entèlijan, ou t ap frape men w, ou t ap frape men w, ou t ap frape men w. Jésus a déclaré une position supérieure pour son église. Son royaume de lumière et de vie est plus élevé que le royaume de Satan. Frape men w pou Lesenyè. Men pwojè Jezi gen pou aswè a. Malerezman, anpil de fwa pwoblèm, sikonstans lavi vle fè ke ou relache. Sikonstans lavi konn pèmèt ke ou vle fè yon lage kite sa. Men frè m, pa lage kite sa, tande. Pwoblèm ou wè ki ka kanpe devan w lan, lamè wouj ki ka kanpe devan w lan, se dife ke l ye pou chofe delivrans ou dan Lesenyè. Lapè Bondye avè w. Pa gen delivrans san pwoblèm, tande. Pa gen Kanaran san dezè. Si w aksepte pou gen Kanaran, fò w pase nan dezè a. Gen moun ki vle rive Kanaran san ke yo pa pase nan dezè a. Men Lesenyè vle pou pase nan dezè a. Paske se nan dezè a l pral fòme w. Se nan dezè a ou nan konsèvatwa. Se nan dezè a Bondye pral montre w tout sa l gen an pèspektiv pou ou. Se nan dezè a li pral fòme karaktè w. Li pral fòme karaktè w. Lòske Bondye fin beni w, lè gen moun k ap pale w mal, menm ke ou jwenn y ap pale w mal, sa pa di w anyen paske Bondye gentan chanje karaktè w. Ou pa konn wè lè Bondye sòti lwen avè w, lè tout afè w ap mache mal, pa gen moun ki wè w, men lè Jezi kòm elevatè a, kòm elevatè a, ou nan plan Bondye, Bondye pase avè w, se lè sa tout moun pral pale mal de ou, se lè sa tout moun wè w, se lè sa tout moun wè machin ou, se lè sa tout moun wè pwogresyon w. Men lè w t ap pase mizè a pa t konnen. Aswè a m pwofetize sou chak moun ki la a. Ke Bondye rann ou envizib paske w anndan legliz Kris la. Menm ke yo t ap fè konplo sou ou, men konplo a l p ap atenn ou. Men frè e sè, li enpòtan aswè a. Li enpòtan. Ann fè yon ti ouvri Bib ansanm avèk mwen nan Matye. Nan Matye chapitre 24. Ale rapid. Matye chapitre 24, si gen moun ki wè l, li ka gentan li vèsè 12 lan pou nou. Li rapid. Matye 24. Men kisa la parole de Dieu ansenye nou. Li di ke, li di, alò, vèsè 10, alò osi, plizyè sikonberont, et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et séduiront beaucoup de gens. Et parce que l'iniquité se sera, ah, ti jan pa wè nan, accrue, la charité du plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera. Di pèsevere. Ann di sa ankò, pèsevere. Pèsevere. Ba moun kote w la lamen, di pèsevere jiska lafen. Mesye, pèsevere, tande. Si n pa pèsevere, afè nou pa bon non. Men nou mèt, nou ka byen kòmanse, nou mal fini, wi. Gen yon bèt ki rele malfini. Gen yon bèt ki rele malfini. An pwovens nèg andeyò parèy mwen. Ou ka kòmanse, men ou ka rete kòm malfini. Si w pran levanjil alalejè. Bat pou byen fini. Paske pa gen anyen ki ka fè w byen fini ki se pèseverans. Èske legliz la la? Pèsevere. Kris pa gen randevou ak moun ki pral di ke, wi, m te fèt nan levanjil. Papa m te pastè, papa m te dyak, manman m te dyakonès. Kris pa gen randevou ak moun konsa. Kris gen randevou ak moun ki pèsevere jiska. Ou te mèt te fèt nan levanjil. Ou te mèt gen ADN levanjil la nan san w. Sa se afè pa w. Se yon kesyon de pèsevere jiska lafen. Jiska lafen. Le Senyè, li bay lapòt Jan yon vizyon pou legliz la. Lèt ekri a sèt legliz Azi Minè. Kote le Senyè pral pale avèk lapòt Jan pou l moutre Jan kisa l gen an pèspektiv pou legliz la. Men an menm tan, kòm Dye, li bay vi l pou legliz a Jezikri, an lokiran de Jezikris. Li pa vle legliz la lage, li pa vle legliz la lage nan adore zidòl, les images taillées. Li pa vle legliz la lage nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt bagay. Li bay de kondisyon pou n pèsevere. E l pote de mo dankourajman, li pote de mo kritik, e l pote de mo tou pou l di legliz la, si w tonbe, enben reveye w. Ann ale nan Apokalips chapitre 2. Apokalips chapitre 2. Èske la kote m ye a m manke ekleraj? Écris à l'ange de l'église d'Éphèse. Écris à l'ange de l'église d'Éphèse. Men se dènye mo a ki enpòtan pou mwen. Dènye pawòl la. Ann ale nan vèsè 7. Wi, écris à l'ange de l'église d'Éphèse. Ann ale nan vèsè 7 la. Li di ke celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. À celui qui vaincra, je donnerai à manger de l'arbre qui est dans le, wi, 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 wi. Men pwojè Kris gen pou legliz la. Frape men w pou le Senyè. Moun ki rete venkè. Fò w venkè sou pale mal. Fò w venkè sou maladi. Fò w venkè sou tout sa ke y ap di. Se revelasyon sa a le Senyè li bay Jan pou legliz Efèz. Dieu est le même hier, aujourd'hui, éternellement, n'est-ce pas vrai? Ah, le Dieu que nous servons, il ne change jamais. E menm Bondye sa a ki te bay revelasyon sa a pou legliz Efèz, ebyen, revelasyon sa a pou aswè a. Si w pèsevere, si w venkè sou tout bagay, men sa k rezève pou ou. Gad bon bagay ki rezève pou ou. E ale pou wè kontrè sa k rezève pou Lisifè ak tout disip li yo. Ou pa wè enpòtans pou renmen Bondye, pou sèvi Bondye? Ou pa wè enpòtans pou vin nan etid? Ou pa wè enpòtans pou envesti nan travay Bondye? Pou ramener des âmes à la repentance? Ale, ann al nan dezyèm legliz lan. Écris à l'ange de l'église de, non, de dezyèm legliz. De Smyrne, èske se Smyrne? Yeah. Ann ale. Men menm se dènye tèks yo. Men sa k rezève, men ki pwojè ke Jezi gen pou legliz la. Kisa ke l di nan vèsè 11 lan, nan dezyèm legliz lan? Li di, celui qui a des oreilles, ce que l'église a dit au, celui qui vaincra n'aura pas. Ay, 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 ay. Mesye, pastè yo. Gen enpòtans, mesye. Bon, menm ke nou ta wè n ap soufri, menm ke nou ta wè n ap soufri sou tè sa a, pa bay tèt nou pwoblèm. Pa vann levanjil nou an, tande. Pa ipoteke levanjil nou an, tande. Paske Kris di, pwojè gen pou legliz la. Si nou venkè sou tout fòm, sou tout pèsekisyon, sou tout moun k ap tante nou. Nou p ap patisipe nan segonn mò. Segonn mò sa l ap rete pou Lisifè avèk tout disip li yo. Men nou p ap patisipe ladan l. Ann al nan twazyèm legliz la, mes frères et sœurs, nou oblije ap kouri paske nou oblije ap kouri lè a. Ann ale, twazyèm legliz la. Se nan vèsè 12 lan. Men pou mwen menm, écris à l'ange de l'église de Pergame. Ann al nan vèsè 17 la, kisa k rezève? Paske ou menm, w a gentan gade tout sa, ki egzòtasyon Jezi voye pou legliz la. Egzòtasyon sa yo, se pou ou ke l ye pou rete atache nan Kris aswè a. Men ann al wè ki pwojè Jezi genyen pou legliz la. Nan vèsè 17 la, kisa l di? Que celui qui a des oreilles, ce que l'Esprit dit aux églises. Hein, à celui, hein? Oh, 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 oh. Mezanmi. Mezanmi. Woy, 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 woy. Frape men pou le Seigneur, frape men pou le Seigneur. Ah! Se tout bagay sa k rezève pou legliz la, mesye. Mesye, èske nou wè enpòtans pou nou travay pou le Seigneur? Nou wè enpòtans pou nou rete atache ak Bondye? Nou wè enpòtans, menm ke gwo van ta pase, pou nou rete atache ak Bondye? Men sa k rezève pou legliz la. Men sa k rezève pou legliz la. Ebyen, frè e sè, aswè a menm ke nou ta pran tout tèks yo, lè sèt egliz, e n ap wè kòman legliz la rete atache. E youn nan bagay ke legliz la li konstwi sou le roc solide. Ban m fèmen, paske n ap fin gade lè sèt egliz. Lè a l ap kouri. Men legliz la li chita sou le roc solide ki est Jésus-Christ. Amèn wi, amèn wi. Èske nou konprann pawòl sa? Èske nou konprann pawòl sa? Legliz la li chita sou le roc solide qui est. Ann fè yon ti ouvri Bib ansanm avèk mwen. E mwen ta renmen ou ta fè yon ti ouvri Bib ansanm avèk mwen. Se nan Egzòd. Egzòd 33, vèsè 22. Egzòd 33, vèsè 22. Vèsè 22 jisko vèsè 23. Nan Egzòd, mes frères et sœurs, Moyiz sitèlman gen yon relasyon entim ak Bondye. Li gen yon relasyon entim avèk Dye. Moyiz pral di Letènèl, mwen ta renmen wè laglwa w, fè m wè laglwa w. Waw! Li di, fè m wè laglwa w. Epi, Letènèl pral pale ansanm avèk. Fè yon ti retounen nan vèsè 20 yo pou mwen, silvouplè. Fè yon ti retounen nan vèsè 20 yo pou mwen, silvouplè. Si c'est possible. Letènèl di, tu ne pourras pas voir ma face, car l'homme ne peut me voir et vivre. Ann ale ankò. 21. L'Éternel dit, voici, voici un lieu près de moi, tu te tiendras sur le rocher. Ay, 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 ay. Woche sa ki Jezi. Amèn, wi, amèn. Ay, piske legliz la, li repoze sou do Jezi. Si Moyiz pa pase pa Jezi, si l pa pase pa anndan woche a pou l wè Letènèl, li pa kapab. Amèn, wi, legliz. Si l pa pase pa woche sa a, ki Jezikri, k ap vin bay vi l pou limanite, k ap vin bay vi l pou legliz la, li p ap ka wè l. Ann ale ankò. Quand ma gloire, ann ale, ann ale. Quand ma gloire passera, je te mettrai dans un creux du rocher et je te couvrirai de ma main jusqu'à ce que je passe. Frape men w pou le Seigneur, frape men w pou le Seigneur. Se anndan woche a m ye. Pastè Manès anndan woche a. Woche sa k reprezante Jezi a. Men Letènèl di, Letènèl di, gade mwen, ou wè, ou p ap ka wè m, men si w anndan Jezi, w ap ka wè m. Paske Jezi nan mwen. Amèn wi, legliz la. Se sa k fè m ka konprann. Lè w prale, lè y ap ba w lame moute, ou anndan woche a ki Jezi. Lame moute a pa ka atenn ou. Lapè Bondye avè w. Lè y ap pale w mal, yo ta fè bagay pou devye w, pou atenn ou, yo pa ka atenn ou. Paske w anndan woche a. Woche sa se Jezi wi li ye. Sa k fè lè y ale pou manje pitit ou, yo pa ka manje pitit ou. Paske w kache anndan woche a. Woy, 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 woy. Se sou woche a m kanpe. Moun ki kanpe sou woche a, yo pa ka atenn lavi yo. Moun ki kanpe sou woche a pa ka pete fyèl yo. Moun ki kanpe sou woche a, gade, destine yo, se nan men woche a li ye, paske l kache anndan woche a. Anndan woche a. Sa fè yo ta fini avè w deja, tande. Lè w ap fè grandizè, se pa paske yo pa fè dèyè w, tande. Yo fè twòp dèyè w. Men se paske w kache anndan woche a. E legliz la anndan woche a. Legliz la pwoteje pa woche a. Paske woche a gen randevou ak legliz li. Li gen randevou ak legliz li. Legliz li deja triyonfe. Paske li pran kle lanmò deja. Pa gen moun ki ka ranpòte viktwa sou woche a. Aswè a m pa konn sou kisa w kanpe, men mwen menm m kanpe sou woche a. Non sèlman m kanpe sou woche a, mwen anndan woche a. Paske Letènèl di, l ap fè m kanpe sou woche a pou tout moun ka wè m, pou m vizibleman, pou yo ka wè m sou woche a. Tout moun ka wè m, se vre. Y ap pale mal sou woche a. Tout ènmi ka gade m, se vre. Yo wè m kanpe sou woche a. Men, lè yo pral tire yon flèch sou mwen, Letènèl di, mwen kache w anndan woche a. Flèch la p ap atenn ou. Ayayayayayay. Lè yo pral tire zam sou mwen, lè yo pral tire grenn bal mawon sou mwen, Letènèl gentan kache m anndan woche a. Menm ke yo te wè m anndan woche a, pa ka fè m anyen. Paske woche a ki Jezi. Mes frères et sœurs, li enpòtan pou nou rete atache nan Jezi. Paske sa ki ba nou enpòtans, menm ke w wè moun ap pale de nou, mesye entèl, madam entèl, se paske nou kanpe sou woche a. Se paske nou fè pati legliz, pati legliz Kris la. Ou wè, di moman ke w detache ak Kris, ou detache ak legliz la, moun ou wè yo te konn ap rele mesye entèl, madam entèl la, w ap vin pèdi repitasyon w. Gen moun ki te ka nan pi bon pozisyon ke ou, wi. Gen moun ki mye plase pou yo ta rele yo mesye, pou yo ta rele yo madam entèl. Men se ou menm yo bay tit sa aswè a. Paske ou nan legliz inivèsèl la. Bat pou pa pèdi legliz inivèsèl la, mes frères et sœurs. Paske Jezi gen kontwòl lavi w aswè a. E pou mwen di w ke gen yon vizyon. Gen yon vizyon Letènèl pral bay Danyèl. Letènèl pral montre Danyèl kote l pral ouvri liv lemond. Kote l pral ouvri liv lemond. Kote apre l fin ouvri liv sa a, enben, pral gen moun ki sòti an kaptivite. Pral gen delivrans nan Danyèl chapitre 12. An palan de woche a, legliz la ki gen pou fòme, legliz la ki gen pou vini. Letènèl gentan flache Danyèl de woche a gen pou parèt. Letènèl di, Letènèl di, m pral ouvri liv lemond, tande, m pral ouvri liv tout nasyon yo. Pral gen delivrans. Mwen pral bay delivrans. Mwen pral retire moun an kaptivite. Mwen pral bay, mwen pral retire moun kote avni yo te nan men dyab la. Lè Letènèl fin di Danyèl sa, li di, gade, fèmen, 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 fèmen. Li di, pawòl sa a, li rete sekrè. Li rete sekrè, Danyèl. Fèmen l, sele l. Ap gen yon moun ki vini pou desele l, pou ouvri l. Ap gen yon moun ki vini pou desele l, pou louvri l. Ki se woche a. Sou li legliz la kanpe a. Sou le wòk solid la. E lòske Jezi vini vre, Jezi bay vi l a pou n fè l rankontre avèk Kris. A pou ouvri liv lemonn, pou ouvri liv lavi w, pou ba ou delivrans, pou retire w nan kaptivite. A, soufrans lan, gon moman soufrans lan di, li di, Papa, papa, pourquoi m'as-tu abandonné? Tout Lisifè, tout dyab rasyal t ap tann kou pou Jezi te di, krisifye-le. Enben, Jezi di, pardonne-leur, pardonne-leur. A, se la wi tout est accompli a. Liv la louvri, l ap.